Vodouyizan yo toujou ap di ke n ap priye yon Jezi blan, zye ble, ke yo pote ban nou, konprann, paske nou pa konn rasin nou. Men, kounye a la, nou pa janm di m egzakteman poukisa k fè nou menm vodouyizan yo, konprann, tankou Bilolo Kongo, Engonay, Tòya, Djabandèy, Kalfou, Gèda, e tout rès yo, mete tout ansanm. Poukisa nou pa janm di m kouman fè lwa ke n ap rele yo, konprann, pifò lwa yo, m kapab di 90 pousan nan lwa ke n ap rele yo, yo blan. Se fanm blanch yo ye, se nèg blan yo ye. Poukisa k fè nou pa janm di anyen? M ta renmen konnen poukisa k fè lwa nou yo pa nwa. Nonm sa rele Lenglen Sou, Twa Fanm Dejip, Kouzen Zaka, Agawou, Filomèz, Ogou Chango, Ogou Feray, Èzili Freda, Ogou Badagri, Ogou. Donk pou evite videyo sa twò long, m ba w sa sèlman, san konte pil bann lòt rès lwa fanm, konprann, lwa gason k genyen ki blanch, pa egzanp, m pa konnen, ki wouj. Epi nèg yo se yo y ap rele, y ap adore e ki posede nèg yo. Donk, mesye, fistrasyon ke nou genyen kont legliz la, m konnen l. Paske nou gen yon fistrasyon kote ke nou bezwen refè seremoni Bwa Kayiman ankò, men d'une manière nationale, pou nou wè kòman nou ka livre peyi a antyèman avèk vodou. Paske se youn nan regleman ke vodou yo genyen anvè Ogou Feray epi mètrès Èzili Dantò e avèk Grann Aloumandja ki se mistè ki te konn danse nan tèt Desalin nan. E se sa nou bezwen fè nan peyi a. N a wè yon lòt fwa.